Nan videyo sa, m pral eksplike w premye fwa ke m te vann sou Amazon, 3 premye pwodui m te fèk, lè m te fèk ap kòmanse, m te vann sou Amazon. E m ap eksplike w pwosesis lan tou, kijan m arive fè vann yo. Chonje, jou m deside antre lan biznis, bon, premyeman, m pa t pou di w antre lan biznis dirèk, m te kòmanse ap li. Paske avan m pa t vrèman, m te gen dout, mwen pa t vrèman kwè lan tankou biznis online, bagay sa yo, si sa fonksyone, m te konn di, a, petèt nèg yo konn ap bay manti oubyen m pa t vrèman kwè lan biznis online. Men, m te kòmanse ap li paske m te vle, pou di w, m te vle chanje vi m e m te vle kreye yon biznis. Se te rèv mwen. M chonje m konn ap tande Tony Robbins, epi Jim Rohn, yon pakèt lòt nèg ankò ki pou di w pale de motivasyon, epi m te konn ap li liv Pè Rich, Pè Pov. Se youn nan premye liv ke m li, Pè Rich, Pè Pov, e Napoléon tou, Napoléon Hill, e Réfléchissez et devenez riche, epi L'homme le plus riche de Babylone. Sa se 3 liv klasik ke m li an premye lè m ap fèk kòmanse antre lan mond biznis la. Men, m potko vrèman pou di w gen yon biznis m te gen lan tèt mwen. Ok? Apre sa, m te konn tande ap pale de dropshipping, bagay sa yo. Men m pa t janm eseye, m pa t janm antre afon ladan yo. M chonje yon jou m tande, m te konn tande pale de Amazon deja, ok? Men, jan m di w la, m te jis tande modèl biznis yo, m gade de twa kèk ti videyo de moun k ap pale de yo. Men, m pa t janm pou di w eseye yo. Lè ke m fin ap li, m vrèman motive, m di m vle fè antre lan biznis vre. La fò m jwenn yon modèl biznis. M kòmanse ap fè rechèch pou m wè. M chonje gon jou, m ap gade yon live Johnson Napoléon. Misye pale de, misye t ap ba nou konsèy, misye di, a, Ayisyen nou ka vann sou Amazon, nou ka fè lòt biznis. Bon, sa te jis pase lan tèt mwen konsa. An apre, m kontinye, m kontinye. Gon jou, m chonje, yon jou jedi, ou konnen lanwi m te konn travay, e kòmanse de dimanch jiska jedi maten m fini. Jou sa, m chonje li t ap fè lapli. Epi, kòm dabitid, mwen toujou pran òdinatè, m chita sou kabann, epi m ap travay lan sa m gen pou m travay. Kounye a la, ide an vin pase lan tèt mwen, m di, o, poukisa m pa tcheke pou m wè biznis Amazon nan? M kòmanse antre sou YouTube, m ap chèche, m ap chèche sou Amazon. An apre m di, ok, m vle fòme m pou sou biznis sa. Kounye a, m chonje ke m ale sou Udemy. Lè sa a, m wè Udemy, ou konnen le jeudi Udemy toujou bay espesyal. Fòmasyon sa ki t ap vann a 180 dola, m wè Udemy mete yo a, m kwè apeprè 15 dola konsa. M kontan, m kouri m achte yonn. Sa vle di, m pa t vle depanse anpil kòb tou. Ou konnen, w ap fèk kòmanse, ou gen dout, ou pa kwè vre, se jis eseye ke w ap eseye. Kounye a la, m chonje, m te tèlman motive, m gade tout fòmasyon an, yon sèl kou. M kontan! Men, fòmasyon an, m santi m desi de li an apre paske fòmasyon an, li, yo pa moutre w anyen vre. E kòmsi yo te vòlè kòb la. E mwen byen kontan ke m pa t peye 189 dola pou li. Se pri nòmal li. M te peye jis 15 dola. Paske lè m ap gade, moun nan fòmasyon l pa moutre anyen. Epi tout sa li di nan fòmasyon yo, lè m ap gade kèk lòt videyo sou YouTube, epi m ap fè rechèch sou Google tou, mwen wè moun nan li pa vrèman konn biznis lan, ok. Epi tout ti sa l bay yo, mwen jwenn videyo sa yo sou YouTube. Mwen santi m desi. Epi mwen, e pa t anpil kòb, se te jis 15 dola, men kanmenm mwen pèdi anpil tan paske m te tèlman motive, m pa kache pale w, depi lan maten. l ap fè lapli, m pase tout jounen anndan, m gade tout videyo yo, m pa dòmi. Epi, fòmasyon an se yon pèd de tan ke l ye. Bon, an apre, m pran yon lòt ankò a menm pri an. M gade l ankò, menm bagay la. Apre sa, m di, bon, m p ap pran fòmasyon sou Udemy ankò, paske fòmatè sou Udemy yo, se jis moun yo fè yon fòmasyon konsa, yo pa ba w anyen vre, se jis pou yo fè kòb konsa, epi ou pa ka, ou prèske pa ka reklame anyen, bon. Epi tou sa pa t enterese m. Kounye a, m kòmanse ap gade videyo sou YouTube pito. Epi, m gen yon lòt teknik m toujou itilize, m antre sou Google, epi m kòmanse li atik, m li fowòm sou biznis lan, li kòmantè pou m ka plis konprann biznis lan. Bon, m deside, apre sa, pandan yon lòt, pandan semèn ki vini, m kwè lan madi konsa, m chonje, m deside, m di bon, fò m kòmanse biznis sa. Epi, mwen kreye kont Amazon mwen. Mwen kreye kont Amazon la, mwen bay tout enfòmasyon ke yo te mande m yo, m te gentan gen tout papye yo, yo mande m papye bank mwen, yo mande m plizyè D4, yo mande m prèv dadrès, m bay tout. An apre, nan 48 èdtan, sa vle di apre 2 jou, lè m resevwa yon mesaj pa imèl, epi m wè Amazon asepte kont lan. M kontan! M kontan kounye a m di bon, kounye a m gen kont mwen kounye a la, se kòmanse vann pwodui. Men, nan menm jou an, lè m gade, m kwè Amazon gentan debite m 39 dola. M di, kèt! Fèk kòmanse Amazon gentan ap debite m san ke m poko menm itilize kont lan. Ok, pa grav, kòm m motive pou m fè biznis lan, sa pa anyen pou mwen, ok? Epi, M chonje ke m pa t vrèman konn biznis lan vre, m pa t vrèman konprann anyen, men m te gen yon ide global sou li, ok, paske m t ap gade anpil videyo sou YouTube, m fè anpil rechèch sou Google tou. Sa vle di m gen, m pa vrèman konn yon metòd, ou konprann, men m gen yon ide global de biznis lan, kijan ke li fonksyone. Kounye a la, men m potko menm gen metòd, m potko konn metòd kijan pou m chèche pwodui. M vin gen yon ide, m di ok, m ale sou Google, m antre likidasyon. Kounye a la, m jwenn yon paj, m chonje non paj sa ki rele Restock. Ah, m ale, m ap chèche pwodui. M chèche pwodui pou m wè ki pwodui yo gen nan likidasyon. E pwodui sa a, se yon pwodui m p ap janm bliye paske m achte anpil ladan l e pou jis kounye a, mwen gen yon bon ti kou ki rete, ok. Kounye a la, mwen wè se yon jwèt li ye, ok. Yon ti tonton, m ap moutre nou l aprè. M pran plizyè egzanp pou m ka moutre nou lan videyo sa. Kounye a la, sa m fè, mwen pran, kounye a la, m gade epi mwen pran telefòn mwen. Paj sa, se yon paj Kanada li ye. Se yon, e kòmsi m te ka di w yon, e kòmsi yon antrepo, moun sa yo, y achte pwodui ki Walmart oubyen lòt magazen sa yo pa bezwen ankò, yo p ap vann yo, epi yo menm yo lage yo lan likidasyon. Men fason ke m twouve paj sa, se jis m antre sou Google, likidasyon, m jwenn plizyè lòt paj ki pa t vrèman gen pwodui, men paj sa ki te rele Restock lan, ok, mwen jwenn 3 pwodui ladan l, etandise m jwenn pwodui a ba pri. Kounye a m di ban m tcheke yo sou Ama, èske y ap vann sou Amazon. Lè m ale m wè pwodui yo vre sou Amazon e mwen wè pwodui yo pi chè sou Amazon. Pa egzanp, m achte yonn, li inite an koute m 78 cents, tandis se sou Amazon l ap vann antre 16 a 14 dola. M di waw, li gen yon bon benefis. M di ok. M kontakte, m pran telefòn mwen epi kounye a la, m annik, m rele kote a. Ah, m pale avèk moun ki responsab lan epi misye di m èske m vrèman enterese achte pwodui an, m di misye wi. Men lè misye di m konsa, men fò m achte, li pa vann pa inite, se pa fò m achte tout palèt lan. M ap, m gen, m kwè m gen foto palèt yo, palèt lan, m ap mete l nan videyo an pou n ka wè l, ok. Si m jwenn li, m ap chèche l, pou m wè si m jwenn li lan pendrive mwen, ok. M di ok. M achte, m kwè palèt lan te gen 288 pwodui si m pa twonpe m. Ok. Epi se pa sèl li m te achte, m achte yon lòt modèl pwodui ankò ki se yon ti ton, yon lòt ti tonton ankò. Epi m achte yon lòt modèl pwodui ankò ki se yon, kòmsi yon po pou manèt jwe videyo. M achte 3 tip de pwodui sa yo. Antou, m achte pou prèske 950 dola pwodui. Tandiske apèn kòb m te, paske lè m te vle antre nan biznis, m te kòmanse konn ap tande liv, ap bagay motive. Lè sa a, avan m pa t janm konn gen kòb sou kanè m. Men annapre lè m ap vin li, m vin kòmanse ap sanble kòb, ok. Sa se tout ti kòb m te gen ke m te sanble. Mil konbyen dola m te gen sou kanè m, kwè apeprè 1100 dola, 1080 dola m te gen sou kanè m. Kounye a m di, kèt, tout kòb la ale nèt wi, nan sèl pwodui sa a. M di, ok, pa gen pwoblèm. M ale, kounye a la, mwen, yo voye yon fakti pa imèl pou mwen, epi m klike, li voye m sou yon paj, epi mwen peye avèk yon kat debi, debi bank te ban mwen, mwen peye avè l, ok. Lè yo fin resevwa kòb la, yo rele m epi yo di m konsa, y ap fè pwosesis de livrezon an, y ap livre m palèt yo, ok. Men, lè pwodui yo vini, m sezi paske anpil bwat pwodui, m achte anpil ladan yo, ok. Yonn, pa egzanp, sa se yonn nan pwodui yo, m achte 280, 288 inite ladan l. Lan yon lòt, m kwè m te achte 35, lan yon lòt ankò, m achte 72, sa vle di te plen pwodui. Bon, kè m kontan, pwodui m ap vini, m byen kontan, m di, bon, m fin gen kont Amazon mwen, kounye a la, e pwodui m lan wout, m vrèman kontan. Ok, epi kounye a m di, bon, sa m ap fè kounye a, m ap kontinye chèche plis enfòmasyon toujou de biznis lan pandan ke pwodui ap vini, paske pwodui ap pran apeprè 2 semèn pou yo livre m yo. Kounye a la, lè... Kounye a la, pandan, diran 2 semèn sa yo, sa m fè, mwen kòmanse ap ekri materyèl ke m ap bezwen, paske fò w gen materyèl pou prepare pwodui yo, pa egzanp, skanè, fò w gen pèz, fò w gen etikèt, m kòmanse ap note ki tout materyèl ke m ap bezwen. Apre sa, nan semèn pwochèn, se te pèy mwen, ok. M resevwa pèy mwen. Kounye a la, m di ok, mwen pran yon pati ladan l, mwen kòmande materyèl sa yo sou Amazon, ok. M achte scan, m achte tape, m achte bwat, tout bagay sa yo. Epi, Amazon nan 2 jou, Amazon gentan livre m yo. Epi, pandan mwen menm m ap tann kòmand ke m te fè a, gwo kòmand lan. Sa li menm, se yon kòmand k ap pran 2, antre, wè, 2 semèn, ok. Kounye a, lè pwodui yo vini, m kontan kounye a la. Men, m vin tonbe sou yon videyo, yon Spanyòl, ok. M p ap janm bliye videyo sa. Misye fò anpil nan modèl biznis, online arbitrage lan. Lè m wè misye ap, misye fè yon videyo kote l ap eksplike kijan pou analize pwodui. Epi misye di konsa, yonn nan erè ke w pa dwe fè, se premye pwodui ke w pral vann nan, si se yon kenpòt pwodui an, premye fwa w pral vann yon pwodui, ou pa janm dwe achte plis ke 5 ladan l. M di, kèt! Ki erè m fè la? Men misye montre yon fason ke w ka analize pwodui avèk yon aplikasyon ki rele Keepa. Lè m ale, m analize pwodui yo sou Keepa. Mwen wè pwodui sa m achte an, gen yon bagay ki rele sell rang, oubyen ou ka di BSR. M wè li ba anpil, sa, li, wè, li vrèman, vrèman wo, sa vle di, li, se pa yon pwodui ki vann anpil. Epi m di, kèt, m gentan depanse tout kòb sa yo ladan l. Lè m tcheke lòt lan, lòt lan pi mal toujou. E se yon pwodui pou, m pa konn si w konn je game ki rele Wii, gon game ki rele Wii U. Se, yo gon, li gon manèt pou jwe l, ok. Se yon pòch ke l ye pou manèt lan, pou pwoteksyon manèt lan, m ta achte. Jwèt sa se yon jwèt ansyen, pa gen moun ki prèske achte, ki jwe jwèt sa ankò. Sa vle di pwodui sa se pa yon pwodui ki vann. M di kèt, bon, pa gen mach aryè, mwen gentan depanse tout kòb sa yo lan pwodui an. Si m te gentan konnen sa avan, mwen t ap pran san m, mwen t ap analize pwodui yo. Men gen yon lòt bagay ki pi mal toujou. Ban m moutre nou pwodui sa. Pou jis kounye a, pwodui sa, mwen pa ka vann li sou Amazon. Paske gen yon bagay ke m pa t konnen sou Amazon, gen de pwodui ke w pa ka vann si mak lan pa bay moun pèmisyon pou vann pwodui an. Tandiske m achte anpil nan pwodui sa pou jis kounye a, pwodui sa la, m ap chèche timoun pou m fè kado yo, timoun lagaderi, men m poko janm jwenn moun ki vle pran yo. m pase m pa ka vann yo, ok, men sa fè lontan, sa fè lontan m gen pwodui sa yo, sa yo, m lan, m lan yon kwen m mete yo, ok, sa, m ap bon, istwa m ap rakonte w lan, se istwa ki gen, gen, gen 10 an, ok, ban m moutre w, sa, m gen 3 gwo bwat konsa, plen pwodui sa yo, ok, kounye a, pwodui sa yo gen nenpòt 2 zan, 2 zan la. Kounye a la, lè m di kèt, m pap menm ka vann pwodui sa menm, sa vle di tout kòb la m pèdi l. E lan, pou di w paj likidasyon sa yo, pa gen, pa gen mach aryè, depi w fin achte, w achte, paske se pwodui an likidasyon, pa gen ranbousman. Ok. Apre sa, m di ok, se premye erè ke m fè, men pa grav. M di m ap kontinye. Sa m fè? Mwen kontinye. Mwen pran pwodui yo, e kòm te gen, pa egzanp, pwodui sa yo, epi m di ok, m p ap voye tout nan Amazon paske yo anpil. Mwen pran 35 lan sa, lan lòt Wiwo an, yon pòch, ok, pou manèt, jwèt. Mwen pran 5, epi kòm lòt lan m pa t ka voye l nan antrepo Amazon, m pa ka fè anyen. Kounye a la, mwen voye pwodui sa yo lan antrepo Amazon. Epi kounye a m di ok, bon, omwen mwen fè tout pwosesis la, mwen kreye kont Amazon mwen, mwen jwenn yon founisè, m achte pwodui an, e mwen prepare pwodui an, mwen fè livrezon, m pote l nan UPS pou UPS pote l lan pwodui, lan antrepo Amazon. Annapre, lè pwodui an fin rive lan antrepo Amazon, nan 2 jou, lè m gade m wè, Amazon di m pwodui an disponib, li ka, depi m ka kòmanse vann li. Sa vle di, si yon moun achte, m ap vann. Bon, plizyè jou pase, m pa janm vann pwodui. Yon semèn pase, 2 semèn pase, m pa janm vann pwodui. Men, m pa, m vin pa kwè ke, m vin pèdi kouraj, m vin pèdi, m te ka di w, espwa, m pa, m vin di, a, biznis lan genlè pa fonksyone vre, oubyen m pa konnen, ki, m vin ap bay tèt mwen pwoblèm, m vin ap gen dout. M sonje, a 11 è, 11 è aswè, m benyen, m al travay. E kounye a la, lè m rive nan travay lan, epi, m kòmanse ap travay, se lanwi m travay, ok, epi bò, m kwè bò 2 zè di maten, pa gen moun nan travay lan ankò, se, e gen kèk grenn moun nan travay lan, ok, ou konnen lanwi, lanwi pa gen anpil moun, se 5 moun, 6 moun. Lè m gade, m te gen aplikasyon Amazon nan, men m te konn toujou ap tcheke. Apre sa, m di, ban m fè yon koudèy. Lè m ale, m wè m vann yon pwodui. Yonn nan pwodui sa yo. Shit! M tèlman kontan. M tèlman kontan m pa vle moun wè pou jan m kontan, jan m tèlman kontan m pa vle moun wè pou di pou m pa wont oubyen pou moun yo pa di kisa m gen oubyen m fou. M oblije al antre nan twalèt travay la. M di yes! Yes! Biznis lan fonksyone. M di konsa, malgre m pa t menm fè yon bon analiz pwodui, epi mwen reyisi vann li, m di waw! Sa vle di moun yo achte pwodui an. Mwen vann, m achte pwodui a 78 sou, mwen vann li a 14 dola e m fè benefis sou li. M di waw! Biznis sa fonksyone. M di kèt! Kounye a la, m kontan. Men, sa t vin fè biznis pwodui an vann, nou vin ap antre nan mwa desanm. Nan mwa desanm, moun vin ap chèche jwèt. Men mwen, m pa t menm konn sa menm. M pa t menm, ide sa pa t menm lan tèt mwen paske m pa t vrèman konprann kijan biznis Amazon nan fonksyone. M tèlman kontan, m ap travay epi m gon lajwa lan mwen. E kòmsi m ap souri, m kontan. Gen moun k ap ki di, sa k fè kò w kontan konsa? Men, m pa vle moutre ankenn ekspresyon pou m moutre pou m kontan paske m ap wont. M pa vle pou moun ap mande m tou, poukisa w kontan konsa, ok? E kounye a la, m chonje m fin travay, m ale, m pontche, m fin travay a 5 è, 5 è edmi. Lè sa a, jou sa a, m chonje, t ap fè nèj, anpil nèj. Men, ou konnen, sa aswè m travay, epi m pa janm pran otobis, epi m pa t gen machin nan epòk sa yo. M te toujou mache apye. M mache 45 minit apye. Sa vle di, de travay lan, pou m rive lakay mwen, se 45 minit. 45 pou m vin nan, 45 minit pou m al nan travay lan, 45 minit pou m retounen lakay mwen. M sonje lè m ap retounen lakay mwen, l te fè yon gwo nèj, m te gen yon bòt, yon bòt jòn nan pye m. mete bòt jòn nan, m mete manto sou mwen, epi l ap fè nèj, l ap fè nèj e l fè frèt. Avan m soti tou, lan pòt travay lan, m di ban m retcheke ankò. Paske detanzantan m ap tcheke, detanzantan m ap gade, m ap gade aplikasyon Amazon nan pou m wè si m fon, si m fè vant, m ap aktyalize l. Kounye a la, boum, m fè yon lòt vant. M di non, se pa posib. Se pa vre. M di, m di, e kòm, e kòmsi m ap, m di, e kòmsi genlè reve m ap reve. M manyen men m, m konte dwèt mwen. M di, e, m pa, se, se lan yon rèv ke m ye. M di, shit! Biznis sa fonksyone vre. La m vin, m vin wè tout liv m te konn ap li, m vin, vin tout rèv te m te gen, m vin, e kòmsi m vin gon espwa, e kòmsi m di waw. M twouve chemen m e rèv sa, m gen, m konnen ke m ap, m ap ka reyalize l. Lè m ap mache, m ap mache a pye, ou konn a pye m ap mache. Lè m mache, m pa ka gade tou sou telefòn mwen paske m pa gen entènèt sou telefòn mwen. Lan travay lan, gen, gen wifi, depi m anndan travay lan, mwen konekte sou wifi, oke. Paske lan fast food, oke, m t ap travay. Sa vle di toujou gen wifi. Men lè m soti, m pa ka gade telefòn mwen, men m tèlman kontan, m di, waw! Pandan aswè a, m gentan fè 2 vant, m gentan vann pou 30 konbyen dola. M di, kèt! Apre sa, m gentan ap vin gen yon pakèt imajinasyon nan tèt mwen. M di, E si, e si m te plis konprann biznis lan, m te fè l pi byen? E si m envesti plis toujou? Nan yon sèl sware, nan yon sèl sware, antre 4, antre 2 zè a 5 è, prèske 3 zè tan, m gentan fè 30 dola. Imajine w kounye a, m ap, m ap fè 100 dola, m ap fè 80 dola, m ap fè 200 dola nan yon jou. M di, kèt, sa pi plis ke salè m wi, sa pi plis ke kòb ke m touche nan yon jou wi. Yo, m ap mache, m pa sote non, men se kòmsi m ap mache ti pa pa ti pa, e kòmsi m ap sote tèlman m kontan, m ap mache, m ap mache de bò. Jou sa a, e kòmsi m pa, m pa wè menm moun k ap pase arebò m yo, m pa wè, e kòmsi m nan mond pa m, tèlman, tèlman m kontan. Èske sansasyon sa a, pou, pou konprann li, Fò w viv li. Se sa k fè m deside fè videyo sa pou m eksplike w. Èske biznis se yon pwosesis ke l ye. Gon pwosesis pou w swiv. Se pa jis ou parèt epi ou fè kòb jan anpil moun ap di l la. Se gon pwosesis pou w swiv. Chak moun gen pwòp, m te ka di w pwòp chemen yo, pwòp istwa yo m te ka di. Bon, jan m di w la, lè m rive lakay, Premye sa m fè, m ale m kouri antre lan douch, m benyen, m pa t menm anvi benyen non men m di non, m bezwen ale pou m chita devan òdinatè m byen frèch. M ale m benyen, an apre, m kontinye, m kontinye. Detanzantan m ap m ap aktyalize pou m wè si m fè vant. Lè m gade, lan jounen an, m vann lan lòt pwodui an, manèt lan. M di, kèt! Bon, m kontan nèt. An apre sa vin plis motive m. M kòmanse ap chèche videyo, m toujou ap gade videyo, m gad vid, malgre m pa pale anglè, m gad videyo an anglè, m ap swiv sa moun yo ap di pou mwen oubyen m ap swiv kisa yo fè, dekwa m ap eseye konprann, ou konprann, e, men m gad anpil videyo an espanyòl, menm ke videyo pa t twò bon tou, pa gen anpil moun yo pa pataje vrèman anpil, men ou konnen m pale espanyòl, m plis gad videyo an espanyòl, an fransè, m chèche videyo an fransè, m pa jwenn. Bon, an kreyòl, sa m pa menm panse fè l menm, paske, m panse mwen se yonn sèl moun ki pale de biznis on albitraj lan nan kominote ayisyèn nan. Sa vle di, kreyòl se pa pale. Epi tou m pa janm gad videyo an kreyòl. Kounye a la, m di ok. M chita, m di fò m pran yon desizyon kounye a. Kounye a m di ok. Biznis sa, biznis sa, se biznis mwen ke li ye, se ladann pou m reyisi. Pa gen lòt biznis ankò m ap fè, se ladann pou m reyisi. Amazon Online Arbitrage, se ladann pou m reyisi. M di m ap konsantre m lan biznis sa e m ap pwofesyonalize m lan biznis sa. M kòmanse ap fè rechèch, m kòmanse ap fè rechèch, m ap chak jou, chak jou lè m vin sot travay, m kòmanse ap fè rechèch. Men pwodui an, pwodui an kòmanse ap vann paske nou te, nou te lan desanm. Toutotan n ap avanse lan desanm lan, pwodui an ap vin, ap vann pi plis paske moun y ap chèche, ap chèche, pou di w, ap chèche pwodui, ap chèche jwèt, ok. Kounye a la, m vin, kounye a la m vin, vin, vin ap pran plis eksperyans. M vin konn kijan pou m analize pwodui kounye a. M vin ap achte sou, m vin ap achte sou Walmart, sa vle di lan paj 8, 8 M retailer yo. Kounye a la, m chonje lòt pwodui ke m vann, e pwodui sa yo m te byen fè analiz lan, se liv. M jwenn yon paj, m bliye kijan paj sa rele, m kwè Outlook oubyen m bliye non l. M jwenn yon pakèt liv, yon pakèt liv epi m di ok, m analize, m analize yo, m pran san m, m ale sou Keepa, m analize liv yo, epi m wè liv y ap vann vre. Kounye a la m di ok. Menm kòb sa m fè nan travay mwen, epi kòb mwen vann sou Amazon nan, mwen reenvesti kòb sa yo, m achte yon gwo bwat liv. Kounye a la, sa se dezyèm pati pwodui ke m pral voye lan antrepo Amazon. M prepare yo, m prepare tout pwodui, m kontan. Kounye a la, m voye pwodui nan antrepo Amazon. Boom! Pwodui an fin rive, l disponib, 2 jou pa pase, m wè m kòmanse ap vann liv yo. Ah, m kontan nèt, m di bon, la m jwenn modèl biznis mwen an. Sa se modèl biznis ke m ap reyisi avè l la. Ok? Epi kounye a la, bon, m kontinye, m ap achte lòt pwodui, m vin ap achte pwodui kwizin, m ap achte lòt pwodui liv, m vin ap vann plizyè kalite de pwodui. Jan m di w lan, sa se pwodui sa, m renmen l anpil, sa se premye pwodui ke mwen vann sou Amazon. E lòt la m pa genyen, ok, m te vann tout lòt la, se sèl sa mwen ret ladann toujou, ok. Pou jis kounye a, m toujou ap vann li sou Amazon. Li te anpil, m te achte 288, ok. Epi se pa yon pwodui ki vrèman vann anpil, men se yonn nan pwodui ki fè m fè premye eksperyans mwen lan sou Amazon. Bon, an apre, m vin, kounye a la, m vin ap pran plis eksperyans. E m vin kòmanse ap vann, ap vann vrèman sou Amazon, kòmanse ap fè kòb vrèman sou Amazon, ok. Epi, gon jou tou, e m di kèt. Gen anpil moun ki menm jan avè m tou. Paske m pase e pwosesis lan, sa m ap pale w, sa vin gentan gen 1 an pase, m gentan ap vann sou Amazon, m gentan yon mastè sou Amazon, ok. Epi kounye a la m di kèt, poukisa m pa kreye yon chanèl YouTube tou, pou m pataje, sitou lan kominote ayisyèn nan, pa gen ankenn videyo, pa gen moun ki fè modèl biznis sa. M di ok, paske majorite lan nou menm, nou, m te ka di nou te nan menm sitiyasyon avè nou, e n ap travay menm jan bagay yo. Kounye a m di ok, m ap kreye yon chanèl YouTube, m kounye a m kreye yon chanèl YouTube e m kòmanse ap pataje, swa al sou chanèl YouTube lan, w ap wè yon pakèt videyo m fè kote m ap eksplike nou kijan Amazon, kijan biznis Amazon nan fonksyone, konbyen modèl biznis ki egziste sou Amazon. M kòmanse ap ba nou, fè videyo pou nou, fè videyo, fè titoryèl. M fè anpil videyo pou nou, m fè videyo kijan sou Chili pou vann sou Amazon, kijan sou Ayiti, kijan pou vann sou Amazon, kijan pou itilize yon prep center. Tout sa ke m aprann yo, tout sa m aplike yo, m vin ap fè videyo, m ap pataje avè nou. Kounye a, m kwè gen plizyè lan nou ki tekste m ki di, poukisa w pa fè, poukisa w pa fè yon fòmasyon sou Amazon pou te ka plis moutre nou biznis lan an detay. Kounye a m ap panse, m di kèt fòmasyon se yon bagay ki pran tan epi ou konnen. Pou biznis lan se yon biznis ki pran anpil tan li ye, fò w ap chèche pwodui chak jou, m di èske, apre sa m di ok, m deside, m rale yon fèy blan epi m di ok. M pral ekri kijan m ap fè fòmasyon an, epi kounye a m kòmanse ap panse avè nou, m di ok, kòm m te nan menm sitiyasyon avè nou, m konn kijan bagay yo ye, m ap fè fòmasyon, striktire fòmasyon yon fason pou nou menm, pou nou ka konprann li. Kounye a la, epi kounye a m vin, m ekri, premyeman m di se mantalite nou, ok, epi mwen fè yon videyo, sou lan fòmasyon aprè m fè yon videyo kote m pale nou ki mantalite ke w genyen lè w dwe ap fè biznis, ok. Epi yonn nan erè ke m te fè tou avan se ke m pa t fòme tèt mwen byen tou, ok. E se sa t fè mwen te fè erè, m t al achte pou 900 konbyen dola pwodui, tandiske m pa t menm analize pwodui yo, m pa t konn sa m ap fè yo. Men kanmenm, se yon pwosesis ke l ye e m aprann anpil de sa. Mwen menm tou m pa vle pou nou menm pou nou tonbe lan menm erè sa yo tou. Se sa t fè mwen te deside fè fòmasyon, fòmasyon paske lè w ap fèk kòmanse nan biznis li vrèman enpòtan pou w edike tèt ou. Li vrèman enpòtan tou pou w aprann de yon moun ki gen eksperyans deja. M panse ke se yonn nan erè ke m te fè, ok. Paske Udemy pa vrèman yon platfòm pou si w bezwen aprann yon bagay serye pou w al peye pou w aprann, ok. An apre tou, m pa t di nou sa, E m te vin pou yon fòmasyon ki te koute m nenpòt mil konbyen dola, lan yon akademi, mwen te antre, mwen antre lan akademi an. Se son menm latino m te di w lan ki te moutre nan yon videyo YouTube kijan pou m analize pwodui an. Misye pwofesè lan yon akademi li ye, lan yon gwo akademi Ozetazini. Epi se fòmasyon misye an tou m te pran ki te koute m, li koute m mil konbyen, 1100 dola, 1150 dola ameriken, fòmasyon misye an te koute m. M pa t di nou sa, men m te pran l tou, sa te vin ede m vin plis avanse, pi rapid nan biznis lan. Sa se yonn nan erè ke m te fè o debi. M te dwe, menm kòb, bon, 900 dola sa m te dwe pran, olye m te achte pwodui avè l, m te dwe peye yon vrè fòmasyon. Pa fòmasyon 15 dola sou Udemy, yon vrè fòmasyon. Bon, jan m di nou an, epi m deside kreye yon fòmasyon lan pou kominote ayisyèn nan, epi kounye a la, m fè fòmasyon an. Ben, m pa t menm panse si m t ap vann fòmasyon an, menm ki te gen plizyè moun ki te mande m li. An apre, m wè nou enterese, plizyè etidyan, plizyè etidyan vin ap pran fòmasyon an. M di, ah, ok, ok. M kontan tou, epi, jounen jodi a, m kwè m gen, m pa konte konbyen etidyan m gen, m gen antre 180 etidyan, antre 180 e, m te ka di 220 etidyan, ok. Lè m ap panse avèk tout pwosesis sa yo jounen jodi a, epi nan 2 zan sa yo, w ap gade, gen plizyè moun ki envite m pou m fè, ki envite m lan, m te ka di w lan pwogram yo pou yo entèvyouve m, ok. Gen plizyè moun ki entèvyouve m, e m kwè gen nenpòt 3 moun ke yo entèvyouve m, bagay sa yo. Lè w ap gade kote m soti a, depi kòmanse m pa t menm konprann biznis lan, depi lè m tande Johnson Napoléon te pale de Amazon, m al chèche sou YouTube, jounen jodi a, plizyè moun voye envitasyon pou mwen, nou pale, m ale, mwen pase sou plizyè chèn YouTube. M ap mete foto yo pou nou lan videyo an pou nou ka wè. Epi ankò, mwen fè pati yonn nan pwofesè sou, kijan, platfòm, wè, platfòm Ret Branche a. Mwen se yonn nan pwofesè, mwen met fòmasyon m lan tou sou platfòm ti mesye yo. Ti mesye yo ap fè yon bon travay. Mwen mete fòmasyon m lan sou platfòm nèg yo. Epi plizyè lòt moun, menm gen yon chilyen ki te voye envitasyon pou mwen, ki entèvyouve m tou. Gen yon lòt ayisyen ki te voye envitasyon pou mwen, ki entèvyouve m. Epi tou, antanke pwofesè nan platfòm Ret Branche a, m entèvyouve tou sou platfòm lan. Men lè w ap gade kote m soti jis pou kounye a la, pou w ap gade, tout, mwen vin arive, kounye, jounen jodi a, mwen, m te ka di w, mwen se yon fòmatè, m ap moutre moun kijan pou fè biznis. Se yon bagay m pa t menm panse menm. Gade jounen jodi a, m ap moutre moun kijan pou fè biznis Amazon. Moun ap envite m, m ap pale, pou m ap pale de biznis lan, depi pandan ki gen anpil moun lan live. Sa m ap konseye nou, toujou kòmanse, kòmanse se sa ki plis enpòtan. Si w ap gade lan istwa sa m fèk sot eksplike nou an la, se tout sa ki pi enpòtan se kòmanse. N ap jwenn erè, ok, men depi w kòmanse, w ap toujou jwenn difikilte lan tout biznis, w ap toujou jwenn difikilte lan tout sa w ap fè, w ap toujou jwenn difikilte, men meyè bagay lan se kòmanse. Depi w kòmanse, w ap jwenn chemen an. Bon, m panse ke se tout pou videyo sa. M te vle eksplike nou eksperyans mwen nan Amazon, ok. Pou nou menm tou, pou nou ka aprann, aprann de erè m, pou nou menm pou nou pa komèt erè sa tou. Bon, m ap envite w tou, si w pa fè pati, ou poko fè pati etidyan nan ki nan fòmasyon m lan, m ap envite w al pran fòmasyon an. Mwen deside de bese pri fòmasyon an pou kominote an, paske gen anpil moun k ap tekse m, malgre m mete fòmasyon an a 197 dola, gen anpil moun ki di l chè. Epi m deside pou ane 2022 an, m di, ok, ane 2022 an, m konnen gen yon pakèt nan nou menm ki gen pwojè bati biznis yo, m di, bon, m ap desann li, m desann li a 147 dola. Ok, m deside desann li a 147 dola, sa vle di 147 dola vin pri nòmal fòmasyon an, sa vle di l ap rete a 147 dola. Men Pou videyo sa, m deside fè yon òf, ok? Videyo sa, pou mwen, se yon videyo espesyal ke li ye. Se premye fwa mwen rakonte istwa m, pwosesis lan, kote, fason sa, se premye fwa mwen rakonte l fason sa. Men, nan lòt entèvyou yo, mwen pale de kijan m te kòmanse sou Amazon. Bon, e m ap ba nou, kontakte m, ok? M ap kite nimewo WhatsApp mwen. Kontakte m, m ap ba w yon òf 40 pousan, sa vle di, w ap mwens 40 pousan sou 147 dola, sa vle di w ap peye fòmasyon, olye w ta peye l 147 dola, w ap peye l a 88 dola. Bon, sa k pi enpòtan an, jan m di nou an, se kòmanse. M pa bezwen konn ki fason w kòmanse, kèlkeswa w kòmanse gad videyo sou YouTube, kèlkeswa ou kòmanse gade, ou kòmanse ale sou Google, w ap, menm jan ke m te fè a, sa ki pi enpòtan, silvouplè, se kòmanse, pa pwokrastine, ok, pa pou di w ap di, jodi a m ap kòmanse, demen m ap kòmanse, non. Kòmanse. Ou pa vle fòme tèt ou, pa ta vle pran fòmasyon m lan, pa egzanp, pa grav, kòmanse, gade videyo gratis sou YouTube, al sou YouTube, chanèl YouTube mwen an, gade videyo m yo, ok, ale sou YouTube, gade, ekri an anglè, gade videyo an anglè, menm ke w pa konn pale anglè, gade videyo, fè, ale chèche an espanyòl, menm ke w pa konn pale espanyòl, gade videyo, chèche an fransè, chèche enfòmasyon, sa pi enpòtan se kòmanse, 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 pa pè fè erè, se kòmanse, ok. Dezole si m repete sa pou nou, men pou mwen menm se sa ki pi enpòtan. E pa pran enfòmasyon ki pi enpòtan, se kòmanse. Bon, pa bliye, like videyo an, ok. Si w poko abòne sou chanèl mwen an, abòne, antre anndan chanèl mwen an, al gade videyo m yo, pou ka gen yon ide de kisa m pale. De chanèl lan, epi jan m di nou an, di m kisa w panse de videyo sa, epi di m ki videyo ke ou ta renmen m fè pou nou. Pa bliye, mwen gen WhatsApp mwen la, si w bezwen rekipere òf lan, se yon òf ki la pou, m ap kite l pou yon jounen, 24 èdtan, oubyen, bon, m ap kite l pou yon jounen, ok, 24 èdtan, reklame òf lan, apre 24 èdtan ou pap jwenn òf lan ankò. Bon, n ap wè lan yon lòt videyo, se te yon reyèl plezi pou mwen pou m te rakonte nou istwa sa, ok, m pa konn si pou m rele l istwa oubyen, bon, oubyen pwosesis ki fè m arive vann pwodui sa yo. Se premye eksperyans mwen sou Amazon, ok. Bon, n ap wè lan yon lòt videyo, se te yon plezi pou mwen pou m te fè videyo sa pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!